Monchè, bon sans ou lèd, menn. Kouzen. Sorry pou kesyon, wi. Ou sipoze dakò, monchè. Paske lavi a, kisa k fè w moun? Se lè w aksepte verite a. Ok. M lèd, monchè. Ok. Pwoblèm yo miltip. Ok, l'acceptation de soi. Vwala. Men gen moun ki vle fè w konprann, m al lekòl, m fòme. Sa yo pa angaje lèd la, kouzen. Ok, ok. Ou lèd, ou lèd. Ou fòme tou, men w lèd, kouzen. Ou still lèd. Ou still lèd. Yeah. Ah, m gen bèl machin. Men kounye a, lèdè ak kesyon bote, se de bagay ki relatif ke yo ye, ou dakò sa? Mon ami, la beauté pa t janm relativ. Poukisa? Kesyon tande moun ap di w la beauté est relative, mwen pou mwen se yon sitasyon sanwont li ye. Kòman sa menm? M pral di w sa ke sa. Nya moun nan mete yon moun ki ipokrit gade l. K ap fè l tande sa l, k ap di l sa l anvi tande. Vwala. Mwen la, mwen m pa ba okenn moun dwa di m bèl. E de chantè pale. M pa bay moun dwa sa. Oh, menm madanm ou pa ka di w bèl menn? M pa bay moun dwa sa. Èske w ap konnen l nan manti avè w? Se ipokrizi kouzen. Mwen m ap toujou panse si madanm mwen di m bèl lakay la, m ap panse se yon kòb ke m gen m pa menm okouran madanm mwen gentan konnen l la. Pa di. Ah, ou pa ta believe that? Ou pa ta kwè sa. M bèl kouzen. Bon mwen, miwa m nan menm m ap gade. E sa fè ri, men se vrèman malere.